Sa k ap fèt, sa k ap fèt, jodi a nou vin pale w de yon nouvo pwogram ke Multicaja mete deyò. Pwogram sa li la kèk jou, men jodi a nou vin pale w de li pou nou montre w kòman l fonksyone e ou menm tou pou pwofite de pwogram sa. Li rele Tempo. Ann ale, nou pral montre w kòman li enstale, kòman ke li fonksyone tou. An nou ale avèk mwen sou Play Store. Nou pral telechaje pwogram nan. Ok, Tempo. Men ni. An nou enstale pwogram nan. Nou enstale l. M ap raple nou ke aplikasyon sa ki rele Tempo a ke Multicaja mete deyò, se yon aplikasyon ki tou vini avèk yon Mastercard. Avèk Tempo tou ou kapab rechaje telefòn ou, ou kapab peye bil kouran, bil dlo, e avèk Tempo tou ou kapab fè koneksyon yon kont PayPal. Nou prale. Bon, nou fin enstale li, kounye a nou n ap klike la pou ke nou kapab ouvri aplikasyon an. Men ni. La se aplikasyon an ki ouvè. Ban m soti pou ke nou kapab wè kòman li prezante sou ekran telefòn nan. Men ni. Men Tempo. Wè li? Ok. Li gen yon senbòl, yon N. Ok. Donk, mwen montre nou ti aplikasyon sa, mezanmi. Donk, se paske mwen twouve ke li enpòtan. E ou menm ki vle fè biznis, ou menm ki vle peye kouran dlo, pa vle deplase tou, ou kapab sèvi avèk Tempo pou fè tout aktivite ou. Nou prale. M klike sou li. Anlè a, yo mande m èske m gen yon kont deja. Donk, mwen genyen, m ap klike la. Men si ke m pa genyen, m ap oblije klike la pou ke mwen kapab kreye yon kont. Ok, ann kreye kont nan. Bueno, men fason ke m ka kreye kont lan. La, yo tou ban m posiblite pou m fè koneksyon avèk kont Gmail mwen. Men li. Donk, m p ap etone. Donk, mwen pa pèdi tan. M ap klike sou konekte l pou m, yon fason pou ke m kapab konekte avèk kont Gmail mwen. Si ke m pa ta vle konekte ak kont Gmail mwen tou, m gen dwa klike la pou m chwazi yon lòt kont. Men, mezanmi, Gmail la pi fasil. Donk, m ap konekte la. Lè m fin klike la, m ap chwazi kont mwen. M klike la pou ke m kapab konekte. Bueno, kounye a, yo mande mwen enfòmasyon e kanè mwen. M ap di nou, depi ke nou eseye, m ap di nou, depi ke n ap eseye fè yon kat Visa ou Master Digital Chili, fòk ke ou genyen kanè w bò kote w, paske se tout enfòmasyon kanè w la y ap mande w yon fason pou ke ou kapab antre sou sistèm nan. Bueno, an nou antre tout enfòmasyon yo mande m yo. Ok, m ap antre tout mwen. Imedyatman ke ou fin antre tout ou, donk, y ap mande w nimewo seri kanè a. Donk, m ap raple nou nimewo seri kanè a, men kote ke l ap ye. Donk, sa se yon egzanp kanè a. E m ap tou montre nou, men ni, men kote seri kanè a. Donk, nimewo seri, yo di l, oubyen nimewo dokiman. An nou antre nimewo seri a. Aprè sa, lè m fin antre nimewo seri kanè a, m ap sèlman klike nan ti kazye sa a yon fason pou ke m asepte tout kondisyon yo. Ok. Epi, m ap fè kontinye. Donk, pati sa a, la yo mande nou okipasyon. Donk, kisa w ap fè? Donk, sa w ap reyalize nan Chili a, w ap mete l. Donk, si ke w pa gen, donk, si ke w ap travay, ou di ki travay w ap fè. E si w ap travay tou, e gen moun ki p ap travay tou, pafwa, e ann pran egzanp, se medam yo ki p ap travay, se mari yo k ap travay, yo ka mete konsa. Ok. Epi, yo mande w ki nasyonalite w. Donk, m ap chwazi. M chwazi nasyonalite mwen ki se ayisyen, epi mwen fè kontinye. Ok, kounye a, yo mande mwen pou ke mwen antre nimewo telefòn mwen. Nan nimewo telefòn nan, ann swiv ke yo gentan mete 56 la, donk m pa gen pou mete l ankò, m ap sèlman mete nimewo ki vin aprè 56 la. Ok. Donk, yon fason pou yo kapab valide e kont sa, yo di mwen y ap voye ban mwen yon mesaj swa sou WhatsApp mwen oubyen y ap voye l sou mesaj dirèk. Ok? Donk, m ap chwazi youn nan sa yo ki pi enpòtan pou mwen oubyen youn nan sa ki pi fasil pou mwen. Ok? Bon, m chwazi sa pito. Ok? An nou swiv. Ok, yo di m pou m konfime. Ok. Yo gentan voye mesaj la, wè. La yo di mwen pou m konfime èske nimewo m nan li ok. Donk, m di li ok, m ap sèlman klike la. Epi pou m tann mesaj la. An nou swiv. An nou tann. La mache. Donk, bon, non, mesaj la pa vini rapid sou WhatsApp la. Donk, an nou chwazi opsyon sa. La, mesaj la pral vini dirèkteman sou mesaj nòmal. Yo ba nou de opsyon. Se swa ke nou chwazi la, WhatsApp la, oubyen nou chwazi SMS pito. An nou klike. Nou swiv. Ok. Ok. Ya, mesaj la gentan monte. An nou verifye. Men ni. Ok. Ok. Vini. Bon, donk, mesaj la monte. Donk, yon bagay ke m ka di nou pou ke yon fason pou nou pa twouble. Donk, imedyatman ke nou wè mesaj la, nou gen dwa ekri l yon kote epi pou ke nou kapab al mete l la. Ok, ann ale. La, nou pral mete enfòmasyon sa yo mande mwen. M pral mete adrès mwen. Ok, m ap chwazi rejyon kote m ap viv la. Ok, m ap chwazi rejyon an. Epi m ap chwazi komin kote mwen rete a la. Ok. Epi m ap mete adrès mwen. Byen. Ok. Epi m ap fè kontinye. Bon, kounye a, yo ban m posiblite pou ke mwen kreye yon klave. Yon klave, wi, nou kapab di yon kòd, kounye a k ap pèmèt mwen chak fwa ke mwen bezwen antre sou sistèm nan, se kòd sa a ke m ap mete. Men, nou gentan wè la a, se yon kòd e 4 chif. Ok, wè, 1, 2, 3, 4. Ok. An mete. Ok. Yo di m pou m repete l ankò. M konfime li. Ok. M konfime. Epi, ann swiv. Kounya la, yo di m kòmanse. Bueno. Ya. Pou ke m kapab aktive oubyen otorize Tempo, yo di pou ke mwen aktive l avèk anpwent mwen. Oubyen pou m fè l avèk vizaj mwen. Donk, vizaj la konn pafwa difisil. An nou fè l avèk anpwent lan pito. Ok, m ap mete dwèt mwen pa dèyè telefòn nan. Si telefòn ou pa gen kote pou met anpwent, ou menm w ap aktive l avèk vizaj ou. Ok, m ap klike sou otorize. Ok, kounye a mwen anndan aplikasyon Tempo a mezanmi. Nou gade ansanm kisa chak bagay sa yo vle di. Bon, an nou gade anlè. Tempo. Ok. M wè yon ti kare la, m klike sou li pou m wè. Menu, m klike sou li. Yo ban mwen tout menu yo. Men, tout menu yo parèt, se sof youn ki pa parèt, ki se sa. Ki se kat la. Ann gad sa k anndan l. Wè li, m klike sou li. Ok. Yo di mwen, donk, pou m aktive kat sa, ok. An nou klike sou Depostèl Plata. Ya. Donk, nou genyen 1, 2, 3, 4 fason ou kapab depoze kòb la. Donk, sa k pi fasil e pou nou, se premye a. Mwen, se premye a ki fasil pou mwen, mwen sou telefòn mwen, m kapab fè depo a. An nou fè l. Ok. Donk, la yo tou ban mwen sou kont ke m pral fè depo a yon fason pou ke mwen kapab e depoze kòb la. Wè li? Donk, men enfòmasyon an. M gen pou m antre non mwen, root la, epi bank la ki se Tempo, Cuenta Vista, epi nimewo kont lan. Donk, sa, enfòmasyon sa, se Tempo ki kreye l pou mwen. Ok? Se Tempo ki kreye l pou mwen. Wè la, yo di ke m ka mete jiska 500 000 peso pou m met sou li pou ke m kapab aktive katon an. Dizon kat la. Bueno, donk, sa se kont sa ke Tempo ban mwen. Donk, se petèt se premye fwa w al tande yon bank rele Tempo. Ebyen, menm pou pa gen pwoblèm, Tempo ba w lòt posiblite tou ou kapab fè depo a. Ok? Yo di w ke si nan bank kote ke w ap fè transfè a sou telefòn ou an, li pa gen Tempo parèt, ebyen men sa w ap fè. W ap klike la. Wè li? M klike la, anba la, yo ban mwen yon lòt mwayen pou ke mwen kapab fè transfè a. Donk, lè sa a, m ap fè l sou non Tempo, yo ban m root la, epi yo ban m email la. Donk, nou pa pèdi tan, an nou tou fè transfè a yon fason pou ke nou kapab aktive kont lan. Donk, wè, lè w gen konsa, ou gen de bagay w ap fè. W ap pran premye, n ap tounen. M ap pran premye enfòmasyon sa a. Si bank kote m pral fè transfè a pou m aktive kat la, li pa gen Tempo ladan l, m ap pran dezyèm opsyon an. Ok, nou prale. An nou ale. Donk, kòm m gen aplikasyon Banco Estado a, nou pral antre sou li epi nou fè transfè a. Donk sa m te vle fè nou wè, sa se metòd kote ke ou kapab transfere kòb sou Tempo a. Donk lòt mwayen ankò nou pral montre ou rapid, se mwayen kote ke ou kapab mande pou yon moun ki gen Tempo menm jan avèk ou e voye kòb pou ou. Ok, nou prale. Ok. Ok, kounye a m pral mande yon moun ki gen Tempo. Ok, pou ke li voye kòb ban mwen pito. Ok, m prale klike la. Nan dezyèm nan, epi m ap klike sou la. Epi m ap pèmèt li. Ok. Nou kapab swiv avèk mwen la ke m a 0. Ok, m prale mande yon moun. Ok, sa se pou ke m ka peye, la se pou m ka touche. An mande la, m touche la. Kounye a m pral chwazi nan lis kontak mwen an, èske m gen yon zanmi m la ki genyen Tempo pou ke m kapab mande l. Moun ki pa gen Tempo yo, ou gen posiblite pou envite yo. Wè li, wè la, pou envite yo. Ok. Mwen gen pou m esplike nou pati sa tou, sa se kòd QR la. Kòd QR la, donk ou gen dwa pa chwazi chache non moun nan, e moun nan tou pre ou, epi ou lanse avèk kòd QR la. Donk kòd QR la, se ke m te vle touche, ke moun nan e tou pre m avèk telefòn li, m t ap sèlman klike la. Ok. Ok. Epi, an nou swiv. Wè si ke m te gon moun ki te gen la. Ok. M t ap gentan skane l la pou ke m pran kòb la. Ok, n ap toujou ale nan pati sa la pou ke n ka al mande yon moun ki gen. Nou pral mande yon lòt moun ki gen kòb la. Ok. Epi pou nou wè si ke nou kapab ajoute kòb sou kont nou an. Yon fason pou nou kapab aktive kat la. Ok, bon n ale. M ap fè, non sa, m konnen ke li gen Tempo. M pral mande l. Ok, m klike la, kounye a. Epi m pral mande l kantite ke m bezwen an. Ki pou m mande yon 10 000 pèso. Ok. M ka met yon ti mesaj la pou ke m kapab di l sa. Por favor. Ok, m fè kontinye. Imedyatman ke moun nan jwenn mesaj sa, imedyatman ke mwen fin voye l ale, moun nan ap jwenn li. Lè moun nan fin jwenn li, li pral fè m repons. Ok. An nou klike sou kontinye pou m ka konfime. Ok, n ap voye l ale. Ok. E an nou tann ke moun nan reponn nou. Ok. Wè li otomatikman, wè mesaj la, wè mesaj la, ke moun nan gentan reponn mwen, li voye kòb la ban mwen. Donk, m ap sèlman ka verifye kounye a, wè li, ke kòb la monte. An nou verifye. E m vle raple nou, chak kòb ke nou mete sou Tempo, li pran anviwon 10 a 20 minit pou ke kòb la monte sou kont nou, sou kont prensipal nou, yon fason pou ke nou kapab itilize l. Lè n fè yon transfè sou Tempo, pinga nou atann menm moman an, oubyen tou moun nan voye yon kòb ba nou pou nou pinga atann menm moman ke nou pral resevwa kòb la. Non. N ap tann, epi, wè li, e se kounya kòb la monte. Menm jan tou, lè ke nou fè yon transfè tou, pinga nou atann ke kòb la pral monte rapid rapid. N ap pran ti pasyans jiskaske kòb la monte. Ok. Kounya la, si m gen kòb sou kont lan kounya, wè li m gen 10 000. E an nou aktive kat la. An klike la. Ok, kounya la, wè m gen kat, kounya yo wè m ke m gen kòb, yo di kounya pou mwen valide idantite m. Pa gen pwoblèm, m ap klike la pou m kapab fè sa. Ok, m ap kòmanse, pa gen pwoblèm. Ok, m ap kontinye toujou. Wè li? Kounya, yo mande pou ke mwen mete foto kanè mwen. Pou kat ou a kapab aktive, yo mande w premyèman fòk ke ou fè foto kanè a, ni devan ni dèyè l. Ok? Epi, nan 48 èdtan, y ap konfime l ke kat la aktive. Ok? N ap fè tout sa yo mande nou an, n ap klike la. Ok. Pou n fè foto e sedula a, jan yo mande nou an. Premyèman, w ap fè foto tèt ou, epi w ap fè foto kanè a, epi w al fè ni foto kanè a la nan dezyèm pati a, epi nan twazyèm pati a la w ap fè foto e do kanè a. La se vizaj ou avèk kanè a. La w ap mete foto kanè a devan, epi la foto kanè a dèyè. Epi ou klike la, epi tout bagay aktive. An nou kontinye. Premye bagay ke m pral fè avèk nou, anvan ke m esplike nou tout pati la, tout bagay sa anvan ke mwen esplike nou la, m pral montre nou kòman ke yon moun mande m yon kòb, epi m pral montre nou kòman ke mwen peye moun nan. An nou swiv avèk mwen. N ap swiv ansanm, wè li, sa a, yon mesaj monte, an nou gad sa k anndan l. Ok, nou klike sou li, e m klike la. Ok, wè li. La, li te voye ban mwen 10, e kounya li voye mande m 9000. Wè li. M ap sèlman klike la pou ke mwen kapab peye l. Epi m konfime. Wè li, kòb la gentan ale lontan. Bon donk, e kounye a nou pral esplike nou an detay tout bagay ki anndan aplikasyon. Wè tout sa ke nou wè la, ok, yo tout anba tou. Tout sa ke nou wè la yo nèt, mezanmi, yo la tou. Ok? Premyèman, an nou ale la. Ok. La, wè, yo di nou depositar plata. Donk, se mwayen pou kapab fè transfè. Ok? La, se si m fè transfè nan bank, si m fè yon lòt moun ki gen kont lan peyi m. Donk, sa se mwayen, tout sa yo se mwayen pou fè transfè. Li rete a ou menm pou ouvè yo, pou eksplore yo. Ok? N ap fè bak. Dezyèmman, la se kat la, mezanmi. Men kòman kat la prezante. Wè li? Men kat la. Se kat sa a, mezanmi, l ap sèvi w pou ke ou achte swa sou AliExpress, Alibaba, e nenpòt e mache entènasyonal la ou kapab achte avèk kat sa. Ok, ni Etazini tou. Pa gen kote nan mond la ou pa ka achte avèk kat sa, ok. Se yon bon kat li ye menm jan avèk e tout lòt kat ou konn tande yo, Chili yo, e sa se yon lòt ankò. Se vre li pa fizik men virtyèl, men ou kapab achte entènasyonal avèk li pou fè biznis an liy. Ban m di nou. Donk, wè l pati anlè a la, se kantite kòb mwen genyen an dola. Kòb sa a, yo tou konvèti l. Wè li, 10 000 pesos sa a, 10 433 pesos sa ke m genyen an, yo tou konvèti l an dola pou mwen. Donk, m tou konn konbyen dola li ye. E la, yo tou ban mwen to yo chanje l la. Donk, kat Tempo a, se youn nan kat m konseye w tou, mezanmi, ou kapab achte avèk li paske to yo, to ki sou li a, li ba anpil ke anpil lòt kat. M ap esplike nou tout kat yo, mezanmi, li pral chwa avèk nou, mezanmi, pou ke nou konnen ki kat pou ke nou itilize sou sistèm nan, oubyen sou nenpòt sistèm ke nou vle achte an liy, oubyen sou nenpòt mache nou vle achte an liy. Ok. Pi ba nan kat sa a la, yo di mwen ver datos. Mezanmi, si m klike sou la, sou ver datos la, mezanmi, n ap wè tout enfòmasyon, w ap wè tout rès nimewo yo, ni kòd sekrè m nan, ok? Ni kòd sekrè m nan, ok? N ap wè yo. Donk, se youn nan rezon m pa bezwen menm klike sou li, men m di nou depi nou fin gen, nou klike la, n ap wè tout enfòmasyon yo la, ok? Nou prale. Yo la yo, se de kesyon, si w vle bloke kat la, ou ka bloke li. Li a ou menm si w gen yon ti difikilte, yon moun vòlè e gen kòd sekrè a, ou vle bloke l, ou ka bloke l. Bon, la yo montre nou kòman ke nou kapab achte e avèk kat sa a e Chili. Ok. Mezanmi, la menm menm yo montre w kòman ke ou kapab achte avèk kat Tempo a e an liy entènasyonal, mezanmi, ou kapab achte avèk li la, yo ba w tout detay yo nèt, kòman ou kapab achte an Chin oubyen Etazini, kèlkeswa peyi a, avèk kat Tempo a. M ap raple nou se yon kat to dola, yo konvèti, yo chanje l vrèman ba sou Tempo a. Ok. La, ann nou al sou pwen sa kounye a. Lè n klike sou li, sa yo di nou? Donk, se mwayen ke ou menm ou kapab rechaje e, dizon, telefòn ou, ou kapab e peye sèvis televizyon, banda ancha. Donk, sa se sèvis ke ou kapab rechaj ou ka fè avèk e Tempo a. Sa se yon dènye nimewo ke nou te rechaje. Li, sa se yon dènye nimewo ke nou te rechaje. Donk, nou pa konfime, nou pa fè anyen sou li, ann tounen. Ok. Bueno, la, yo di kote pou retire lajan. Mezanmi, lè w klike sou li, yo di w ke ou kapab retire, la se yon ti piblisite ke Tempo ap fè. Bon, ann nou fèmen li. Mwen w a gentan pou li l ou menm. Donk la, yo di w kòman pou ke ou kapab retire kòb. Wè li la, yo di m kapab fè transfè sou nenpòt kont ke m genyen e Chili. E la, nan pati sa, e genyen komès tankou Multicaja, e tankou gen biwo Multicaja, si ke ou vle al retire kòb la ou menm fizikman nan biwo Multicaja yo, donk w ap chèche konnen ki biwo ki gen e relasyon avèk Multicaja pou kapab retire kòb la. M ap raple nou ke Tempo se yon aplikasyon, dizon se yon kat tou dijital ke e Multicaja fè. Donk, sa k fè ke si w bezwen retire kòb de fason fizik tou, ou ka al nenpòt biwo kote ke ki gen relasyon avèk Multicaja, ou ka retire kòb ladan tou. Oubyen tou, ou kapab fè transfè dirèkteman sou telefòn ou. Bueno, n ap kontinye. Sa m te esplike l deja, se kote ke ou kapab peye, ou kapab touche nan men nenpòt moun ki genyen Tempo tou. Ok? Tankou la, se detay movimiento yo, ok? Ay detay tout sa ki fèt sou kont lan. Ann klike sou li. Donk, nou ka wè la, kote moun nan sot peye m talè a, epi mwen peye l tou. Epi la, nou kapab wè kote m te chaje yon telefòn. La, se kote ke m te peye dlo m, ok? Ki se konpayi Esval. Ok, tout detay yo. Ann nou fè bak pou nou kontinye. La, se si ke mwen ta bezwen yon èd, ok? Donk, si m bezwen yon èd, e, pa egzanp, m gen yon pwoblèm, m dwa klike la, m ap jwenn e moun ki pou ede mwen. Sa se kesyon yo otomatik k ap reponn. Donk, sa sou pwen ke mwen vle pale a, ok, m ka klike la pou ke m kapab konvèse avèk nenpòt moun nan biwo a k ap ede mwen. Donk, ann nou fè bak. Donk, sa va depann de ou menm, nenpòt pwoblèm ou genyen, ou konn ki kote pou ale. Ann al nan meni ankò. Konfigirasyon. Donk, li ta ou menm pou eksplwate tout bagay sa yo. Ok? Tout bagay sa ou menm li yo. E se enfòmasyon pèsonèl ou, modpas ou, si w vle chanje. Donk, li va depann de ou menm. E nenpòt sa w bezwen nan konfigirasyon sistèm sa, ou kapab chanje l nenpòt lè. Código de promoción. Donk, opsyon sa, lè w ap gen yon código, donk, pwomosyon se lè w itilize sistèm nan anpil, epi konpayi a ap ba ou. Men pou le moman, w ap wè ke yo di m mwen pa gen. Bon, PayPal. Mezanmi, PayPal, e se sa ke mwen t ap di nou. Donk, kounye a, ou gen posiblite pou aktive kont PayPal ou avèk Tempo. Kote ke si w gen yon kòb sou PayPal, ou ka travèse l sou Tempo tou. Donk, e, wè li, la m ap tou aktive l. Epi m ap fè kontinye. Ok. Kounye a m al antre e email e PayPal mwen. Ok. M kontinye. M ap mete modpas PayPal mwen. M pa yon robo. Epi tout sa ou di m fè yo la, bon, m li byen, epi m ap. Ok. Tout mwayen sa yo se pou sekirite m yo fè m itilize yo. Ok, wè la, yo di mwen kont mwen li gentan aktive la, kont PayPal mwen gentan aktive avèk Tempo a. Donk, mwen sèlman klike sou la pou m kab kontinye, men ni. Wè li? Si m te gen yon kòb, wè li, m nan ma 0. E si m te gen yon kòb sou PayPal, m te vle retire l, wè la, la yo di mwen pou m mete kantite ke m vle retire a. Donk, se sa ki enpòtan, m te vle aktive l, m aktive l. Kounye a, ou menm menm, lè w gen yon kont PayPal tou, ou pa bezwen pè. E si w gen yon kont PayPal lontan, ou gen kòb sou li, ou pa ka retire l, ou gen posiblite pou retire l kounye a la. An nou kontinye avèk lòt pwen yo. Ann klike la. Dènye pwen an se Bolsillo. Bon, an nou swiv la, e yo di nou li pako an fonksyon. Wè li trè byento. Donk, nou pa pale de li twòp, an nou fèmen. Ok. An nou tounen nan kòmansman. Men gen yon pwen ke nou pa gentan pale de li, se pwen sa, ki se pago de cuenta. Donk, se li nou te bliye pale. Donk, an nou pale de li vit pou nou di w kisa ke li. Li menm, men sa ke li. Avèk pati sa, mezanmi, ou ka peye dlo, kouran. Ok? E, pa egzanp, si ke m gen pou m peye dlo, an nou klike la. Wè li? Donk, ou menm menm, ou dlo, kote, konpayi, ou menm menm, konpayi ki ba w dlo la, w ap chèche, mwen menm pa m nan se Esval, wè li, pa m nan se Esval, mwen chwazi Esval, men li pa m nan se Esval. Donk, m t ap mete nimewo kont lan, epi m t ap chèche konnen konbyen kòb ke m dwe, epi m t ap tou peye l. Si se kouran n ap peye, nou dwa klike la, oubyen tou m al nan meni an la, epi mwen klike la. Se toujou menm nan, epi m chwazi kouran. Si se gaz, si se telefòn, oubyen televizyon, oubyen entènèt, ou klike la. Donk, ann ale. Wè li, ou klike pou kouran. Donk, ou chèche konpayi ki ba w kouran nan zòn ou an. Mwen, se Chilquinta. M chwazi Chilquinta. Epi, ou mete nimewo kont lan ke ou jwenn nan bòlèt la, ki make kote make nimewo kliyan an, ou mete l la. Epi, ou chèche, ou klike la pou kapab chèche konbyen, konnen konbyen kòb ke ou dwe. Ok. Donk, sa se pou gaz. Donk, sa menm menm se pou entènèt oubyen televizyon ke w, si w vle peye. Donk, wè li, sa se kab, tout sa w vle peye, e ou kapab peye l sou li. Donk, ou ka menm kòmanse fè yon ti biznis tou avè l tou pou moun ki bezwen e peye dlo, kouran sou kont Tempo a, ou ka fè l byen sou li. Donk, Tempo, ou ka fè l sou Tempo, ou kapab fè l tou sou Multicaja. Men se toujou menm konpayi a, men yo fè de aplikasyon diferan, yonn ki nasyonal e entènasyonal, ki se Tempo, e Multicaja li menm menm, se sèlman nasyonal. Donk, ou menm ou kapab revize tou de, li enpòtan pou genyen tou de nan men w. Byen, nou pral fini. Byen, nou pral fini avèk seri sa a. Kote ke, mezanmi, w ap wè ke la m pa manyen la, se toujou menm sa w sot jwenn nan meni an, se yo ki anba a tou, wè li, se kòb ou, se kat la, wè li, se envitasyon, ou kapab envite yon zanmi. A, sa, mezanmi, wè li, chak fwa ke ou envite yon zanmi, mezanmi, lè w fin fè Tempo a, mezanmi, pa kenbe l pou kont ou non, se envite yon lòt moun gen Tempo a, epi w ap gen chans genyen 5000 peso. E yo di w trè byento tou, lè moun sa rechaje, yo ba w yon ti monnen tou. Donk, Mezanmi, ou ka fè ti kòb tou pandan se tan. E pati sa se èd, nou te gentan pale de sa deja. Mezanmi, se tout sa ki Tempo, nouvo aplikasyon ke Multicaja mete deyò a. Mezanmi, mwen envite nou ale aktive aplikasyon Tempo paw la. Ouvè l, envite zanmi w, epi fè ti kòb, epi peye dlo, kouran w, achte entènasyonal, nasyonal avèk kat Tempo a, epi wa di m kisa w wè.